Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jodi a mwen pote yon videyo ki vrèman enpòtan pou anpil moun k ap soufri ansanm avèk anpil maladi, tankou m ap site kèk ladan yo. Videyo a p ap sitèlman long, se sa k fè mwen p ap gentan ban nou twòp detay. Men si toutfwa ou ta vle konnen plis de fèy sa mwen pral pale de li menm nan, ki pwisans li genyen ladan l, ou kapab poze m kesyon epi m ap reponn ou. Jodi a la mwen pral pale w de yon fèy ke nou tout konnen sou non bazilik. Men vrè non bazilik, li rele bazilik sakre, oubyen si w ap rele l an kreyòl, ou ka di bazilik apa pou Bondye. Ok, sa se vrè non bazilik. Ebyen, jodi a mwen pral montre w kòman w kapab itilize bazilik pou anpil maladi. Tankou, si w se yon moun ki fè maladi, tankou ou strese anpil, ebyen, jodi a mwen pral montre w kòman w kapab itilize bazilik pou ede w ansanm avèk strès ou a byen rapid. Bazilik pa sèlman bon pou moun ki fè strès. Bazilik bon pou moun ki gen pwoblèm respirasyon, si w fè azma, oubyen si w fè sa k rele pyè nan ren an tou. E menm lè w pa ta gen pyè nan ren, ou kapab pran fèy bazilik oubyen bazilik sakre oubyen bazilik apa pou Bondye pou ede w pou fè prevansyon kont kolestewòl, dyabèt, ansanm avèk maladi pyè nan ren. Bazilik itilize tou, moun ki dantis yo itilize plant sa anpil pou pati bouch moun. Tankou si w son moun tankou bouch la konn gen movèz odè, ou kapab itilize bazilik, l ap ede w anpil pou kapab vin genyen yon bouch ki santi bon ankò. Mwen menm, mwen itilize 3 boujon fèy bazilik. Men ou menm, si toutfwa se fèy sèch la ou genyen, kantite w ap bezwen an ki se 3 kiyè fèy bazilik sèch, w ap bouyi yon dlo epi w ap vide sou li, w ap pran yon tas maten, yon tas aswè. Si w son moun ki strese, mwen garanti w aprè kèlke jou w ap pran te sa, epi w ap konnen si strès la monte, si l desann. Bazilik la li menm li gen anpil vitamin ki pwoteje kè, li se yon antioksidan, li genyen ejenòl ladan l ki bon anpil anpil, ki ede w pou pa fè maladi sa yo rele heart attack ou tande moun konn mouri ladan l lan. M ap mande w kapab ale al eseye l, epi w a kite yon kòmantè pou mwen. Pa bliye se te zanmi w Vanessa, abòne, pataje, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!